Mwen menm pawòl pa nou n ap pale la. Depi m yon kote m pa ka bwè tafya, m pa gen plezi. Pa gen plezi san tafya non mesye. Ah, tout moun konn sa ou menm. Ti bagay biyè, depi e bagay tafya ou menm ou prezan. Brother, ban m di, kiyès nan nou ki ka respire san bwè yon ti alkòl mesye? Kiyès nan nou? Non men m distrè men e pa jan w pasyone de li a menn. Sa e trè fò, mwen m pa pral fè sanblan de anyen. Sa m ka fè m moutre moun yo m ka fè l pou moun pa al di sesi sela. Ah, nou menm n ap vann tèt nou kòm bon moun, m pa nan grimas, m p ap bafre okenn moun. Bon, ou konnen pozisyon an nou pa ka bwè ladan l, gen timoun k ap vin ladan l. Mesye, pafwa. Mesye, reyalite lavi a pou viv lontan, ban m di w byen. Wè, pou malfèktè pa detwi vi w, moutre yo se alkòl w ap bwè, moutre yo ke ou se yon dejwe, frè m. W ap reyalize tout sa w gen pou reyalize. Men depi w moutre yo se sitwayen, frè m, konsa y ap lan mouda w pou yo detwi w, frè m. Mesye, yon fanm ka fache ak sa anfòm wi mesye. Yo man, sa rive sou mwen wi man. Ah non, manzè anfòm vre man, sa w fè w al pale man, si fanm nan rive sou ou man. Yo man, se ou menm ki dan devan man, e ou menm ki al pale. Ale mwen man. Ou lage dan kouri la papa, ou konnen man, mwen pa pale nan bagay sa, mwen pa pale pou moun frè m. Yo, m konnen se zanmi m ou ye men ou pa ka trayi m man, jis ale mwen man. Non, mwen pa ka trayi w men ou konnen pafwa m ka pale pou w la aprè manzè di m. Pou sa m pa pale pou tèt mwen, ou konprann? Sa rive souvan. Sa rive Ou pale pou tèt ou, ok. M ba w garanti sa, l p ap tou pale pou tèt ou menn, so al jere m menn. Mwen pa gen cho mwen. Ok, bon. Madmwazèl. Madmwazèl. Yon ti tan pale silvouplè. Ça va? Ouais, ça va, et toi? Ah, oui, très bien. Ok. M p ap ba w manti la. Ke w ap pase la. Li fin fou la wi. Poukisa? A bon, li pa fè yon ti pale avè w. Men si zanmi w lan enterese avè m, poukisa l pa vini li menm? Bon, ou konnen, patnè m li, sa ka rive l voye m vin pale pou li. Non. M panse se li ki sipoze vin pale. Non, m pa wè sa yon pwoblèm, cheri. Paske pafwa m ka gen moun m bezwen pale avè l epi l voye vin pale mwen tou. Non, se li ki pou vin pale. Ah, rann mwen sèvis sa, w ap pale avè m, pa gen pwoblèm. Fò m rele l. Ok. Ou vle m rele l pou ou? Ok, rele l. Aldo! Fanm nan di m pou m rele pou m pale avè l, men m pa konnen. Bonsoir. E ou menm ki renmen m nan? Ah wi se mwen ki renmen w nan. Ebyen poukisa w pa pran tan pou vin pale avè m? Se zanmi w voye? Non men li se zanmi m ki toujou voye pou mwen. E zanmi w lan m renmen, paske m renmen gason ki gen kran mwen. Waw pa grav si se zanmi m lan w renmen pa grav ok. Sa ki m ka fè pou nou bòn pri a Ok brother bòn chans man. Bye bye. Ok. Ok pa de pwoblèm. M ap rele w. Ok pa de pwoblèm. Bye. Mwen frè sak pase menn apa mwen ti Aldo vin mwen tris. Bagay sa m paka pale non. Ou sonje mizik klass la pale pou tèt ou a? Wi. Ebyen ladan mouche pran frè. Sa vle di ou t bon nan fanm lan? Mwen te di mouche sa men paske konn pa jwe konsa. Tèt chaje. Men patnè menm patnè a, frè kouraj. Mwen se mouche ap jwenn yon lòt moun. Wè. Sa move. Mwen gen se mwen k prale fwa sa. Se sou nonm prale. Sou nonm? Ebyen degaje w papa. Ale men. Bòn chans. Gad sa w ka fè non. Pral pran chans mwen. Ebyen sa papa. Bon, rele fanm nan non men. Zabèl. Bèl. Wi, bonjou mesye. Wi. Yon mesaj pou ou, m kwè mesaj la wap resevwa la. Pa kont fwa sa non paske m enterese de ou, Mèsi. M pa konnen si m ka ba w yon ti tan. Bon, pou le moman la m vrèman vrèman prefere, men m ap di bon, 2 minit sèlman. Mèsi. Ok, m ap tande w. Wè, patnè mayo wouj la, te di m enterese avè w anpil. Vrèman? Wè, m kwè se yon meyè chwa, men se pou mwen menm, paske se patnè m, m konn tout defo l, m konn tout sa l ka fè. Men pou ki rezon se pa li ki vini, se ou menm ki vini pou li? Bon, nou viv tankou frè. Tout sa l fè, tout sa l ka fè, m ka fè l pou li tou. Non, m kwè ke li ka gen kran pou li vini tou, e jan w vini an, l ka vini tou. Mèsi. Men sa pa pwoblèm m rele l? Sa pa pwoblèm. Nikòl! Byen menm. Sa va. Se sa pou te fè a. Bon, poukisa se ou menm ki enterese pou voye zanmi w lan vin pale ansanm avè m? Bon, se pa. Ki vle di se kran w pa gen oubyen kisa? Pa kran m pa gen non, cheri. Lè mwen pase a, m vrèman etone, ou konprann? Ok. M te vle fè ti pale a, men plis te patnè m. Epi tou, m pa t vle deranje w tou, paske m pa konn ki pa t prese, ou konprann? Ok. Epi patnè m, li di m, ba l pran chans nan mwen epi. Donk, ki vle di se yon baz, yon baz pou fanm oubyen Non, non. Se pa baz fanm. Pa panse jan w panse a. Ou konprann? Piske nèg yo wè nan baz la, m sèl, m selibatè, epi yo jis vini pale mwen, ou konprann? Ok. Kòm m yon ti jan prese la, m pa konnen. Bon, kòm ou prese, m panse, èske l ap fasil pou tout moun? Bon, kòm m yon ti jan prese, men ok, m ap ba ou nimewo m nan. Pa gen pwoblèm. Wi, ok. Mèsi. Merci beaucoup. Bonne journée. Bye. Wi, bouda sa sèk, mesye. Imajine w menn, pou nèg pa gon gout lanmou tal la ka djab pran pou fanm renmen l la al pran menn. Wap mal pale man.